Hey guys, mwen Chili, mwen avèk Sofia. Sofia se sè Sufia, etidyan ki Sendomeng ki disparèt, jodi a fè 37 jou depi l disparèt la, ke mwen menm mwen bay tèt mwen objektif omwen chak fwa, yon fwa pa jou pou m fè moun konnen ke gen yon etidyant ayisyèn ki sot Plaisance du Sud, ke m konn paran l, ki disparèt Sendomeng, ke n ap chache. Kòman w ye Sofia? M ap kenbe, m ap reziste. W ap kenbe, w ap reziste. So, Sufia se marasa w? Wi. Ki dat nou fèt? 7 fevriye 88. Kilès ki fèt anvan? Pardon? Kilès ki fèt anvan? Sufia fèt anvan. Sufia soti nan vant lan anvan? Anvan. Kòman w fè konn sa? Manman w di w sa? Manman m di m sa, li toujou ban m istwa la. Li te pi prese ke w? Ah wi, toutafè. 7 fevriye 80? 8. 88? Si. So 7 fevriye 86, so 1 an aprè Jean-Claude ale? 2 zan aprè, je crois. 86, ok, yeah, 2 zan aprè, yeah. Ok. So, lò, kijan w pran nouvèl Sufia disparèt? Kijan yo di w sa? Nouvèl la se ke sè m ki te Ayiti an rele m epi l di m ke Sufia pa antre. Se li ki Sendomeng kounye a k ap ede chèche sè w. Wi, se li ki. Kòman l rele? Gerna Bernaville. Gerna Bernaville, yeah. Si. Gran sè w oubyen ti sè w? Gran sè m. Ok. Twazyèm pitit manman m. Ok. Yeah. So, li rele nou, li di Sufia pa rantre. Men èske Sufia se yon moun ki konn soti epi ki pa rantre? Non. Lè l di m Sufia pa rantre, sa te yon touswit frape m trè fò. Paske se pa yon abitid ke l genyen. Ok. Ok, se te yon siklòn. Deja, mwen te deja vrèman pè. Paske se te pa quelque chose ordinaire. Ok. So, imedyatman ou tande ke li pa rantre. Touswit mwen konnen gon bagay ki pase. So, m konnen ou Chili kounye a avèk mwen, men ki demach nou fè imedyatman nou pran nouvèl la? Kisa nou fè? Imedyatman nou pran nouvèl la e ke nou te al fè denonsyasyon. Ok, lapolis? Wi, lapolis, paske nou pa t la, men nou kontakte yon zanmi nou ki gen bon tan lòtbò a, ki pale espanyòl byen. Ok. Epi nou di l fè yon entèvansyon pou nou nan lapolis. Epi lè li rive, l ale, li eseye fè sa, men yo di ke li p ap ka fè l paske li pa gen menm non a Sufia. So se fanmi an ki pou fè l. Se fanmi an. Men menm si l te fanmi l, men fò l gen menm siyati. Fò l gen menm siyati avèk li. Wow. Donk, lè, oubyen tou, pou l gen yon papye pou otorize de fanmi. Otorize pou l fè sa. Ok. E ke nou t ap eseye fè papye a, men malerezman, se mwen menm ki te Chili ki pou ta dwe fè l. E ke m al eseye fè papye an, epi ministè de l'Affaires étrangères fèmen a 2 zè, m pa gen tan mete so ki pou legalize l, donk m pa ka voye. So konbyen tan l pran anvan sè w la kite Ayiti pou l rantre Sendomeng? Konbyen tan ki? Konbyen tan tankou aprè nou pran nouvèl Sofia disparèt, li pran 2 jou, 3 jou, 4 jou anvan li resi rive Sendomeng? Ah wi, paske sè m nan sòti lendi e ke nou fè demach. Madi nou swiv li pa antre toujou. Mèkredi, n al fè denonsya. E jedi te gen yon, kòman, feria, ki se jou ferye Sendomeng, nou pa t ka fè li. Vandredi, nou te espere pou n al fè l. E vandredi an tou, nou pa t kapab. Sè m nan antre Sendomeng nan samdi. Ok. So sa vle di prèske 8 jou aprè? Wi. Waw. Paske li pa t genyen viza. Li pa t ka travèse. Ok. Kounye a fò l al met viza e Sendomeng pa gen viza. Fò l al met viza. Viza l te deja nan anbasad dominiken an. Paspò l? Di, ya. Paspò l. Deja nan anbasad dominiken an, 1 mwa de sela. Waw. Li pa t janm ka jwenn viza. Lè l al eseye, li eksplike sa, yo di non l p ap ka jwenn viza. Donk, yo remèt li paspò a. Ok. Pwoblèm ankò. Anyway, m pa vle videyo sa long paske m vle moun yo gen esans nan sa. Kijan relasyon w te ye avèk Sufia? Nou te trè apwoche. Trè apwoche e nou youn renmen lòt anpil. Ok. Lè nou te piti, nou te konn gen ti pwoblèm paske timoun toujou ap goumen. Ok, nou te konn goumen, bagay sa yo. Mesye yo pa t konn konfonn nou, nou de a? Nou pa sanble, dayè. Non, non. Yo pa janm konfonn nou paske nou pa sanble. Ok, paske sa m t ap di, m t ap di, mwen m toujou renmen kòmsi m ta renmen a yon marasa. epi pou m parèt, m wè se sè a, lòt sè a, epi pou m ap twonpe m. Men ou menm nou pa nan sans sa. Nou pa gen pwoblèm sa, paske nou pa sanble ditou. Ok. Yeah. So, Soufia, nou gen 37 jou kounye a depi n pa wè l. Sa sa fè w? Sa pote anpil doulè. Anpil doulè. E pou dòmi lanwi pa fasil, lè w reveye pa fasil paske m plis prefere dòmi ke zye m klè. Paske lè m ap dòmi m pa panse, lè m ap dòmi m pa reflechi, lè m ap dòmi tou sa. Men depi m reveye refleksyon an kòmanse. Donk se anpil doulè pou m pase yon jounen san ke m pa pran nouvèl li, pou m pase yon jounen pou m di bon, kote l ye, kisa l manje, kisa l bwè, èske l dòmi, èske yo bat li, kisa yo fè, èske l vivan, èske l vivan? Sa, lè l monte nan lespri m m pa aksepte l, m pa admèt li pou l pa vivan. M pa admèt li, paske m di, p ap janm wè l ankò. Qu'est-ce que cela signifie? M pa ko prè pou m aksepte yon bagay konsa. M toujou ap di sa. Donk, se quelque chose très dur, très douloureux. E ke m pa imajine m te ka nan yon sitiyasyon konsa. E m pa swete pèsòn ladan l. Li tèlman dur. Li trè dur. Kè w ap bat fò toutan. W ap panse a yon repons pozitif sèlman. Ke ou pa ta vle yon repons negatif. Palan de repons, kisa w ta renmen ke Leta ayisyen fè pou ou? M ta renmen ke Leta ayisyen pwouve l antanke Leta. M ta renmen ke Leta ayisyen fè tout sa ki nesesè, tout sa ki enpòtan pou nou kapab jwenn li. Jwenn li, paske se yon jèn etidyan, yon moun ki ap soufri lontan, e pou li kapab gen yon avenir ki meyè. Ok, nou kite Ayiti paske Ayiti pa bon. Nan sitiya, lè nou pral nan fakilte, nou nan strès tou sa, nou pè de strès peyi a ye. N ap chèche kote omwen pou nou kapab jwenn yon vi meyè. Men n al debouche sou sa, se vrèman di. Donk, m ta renmen Leta ayisyen bay sa enpòtans, fè tout sa k depann de yo pou yo ede nou jwenn li. Gon gwo tonton gason m ta renmen w di l mèsi, se Edwin Paraison, ke m te wè k te al nan anbasad avèk sè w. Go ahead, di mesye Edwin mèsi. Ok, mwen remèsye mesye Edwin Paraison, e sè m nan pale m de li, e ke nou konnen li fè anpil demach deja. Mwen remèsye l e fanmiy lan remèsye l tou pou efò ke li fè deja. M konnen gen anpil asosyasyon etidyan Sendomeng, of course, e Soufia pa t nan youn nan gwo fakilte ke Ayisyen renmen fè djòlè pou li yo, se nan yon lekòl teknik li te ye. Kisa w ta renmen ke etidyan sa yo ki ap etidye Sendomeng konnen gen youn nan nou ki disparèt? Kisa w ta renmen yo fè pou nou? Mwen ta renmen etidyan, padon, Ayisyen ki laba, mete men ansanm pou yo ede nou jwenn li, pou yo lite pou nou jwenn yon repons de sa k pase a. Paske se yon Ayisyèn, se yon etidyant, se yon jèn k ap lite, se yon moun ki renmen tout moun, se yon modèl li ye pou Ayiti. Donk, e se enpòtan pou nou jwenn yon repons de sa k pase a. Sa pa ka rete konsa. Li pa ka rete konsa, fòk nou jwenn yon repons. Mwen m ap tann yon repons. Byen ke plis jou ki pase, se mwens espwa. Ok? Men sa pa vle di ke pa gen espwa ditou. E si Soufia yon kote yo fèmen l, m ap imajine ke l ta mare epi gen yon moun ki lonje telefòn nan oubyen lonje yon laptop ba li oubyen yon iPad epi l di gade sa a, men sè w k ap pale. Kisa w t ap di Sofia? M t ap di Sofia ke n ap soufri anpil de absans li. Li manke nou anpil. Li di pou nou viv san li. Donk si l yon kote ke li pa gen libète, depi l gen vi, gen espwa ke li ka sòti. Gen espwa ke li ka sòti. E nou menm tou, nou n ap espere ke l ap vini e n ap fè tout sa k depann de nou pou li vini, pou nou jwenn li. Men depi l gen vi l ap gade m, li di, m ta renmen di l ke li pa bezwen dekouraje, li pa bezwen bay tèt li pwoblèm e ke mete nan tèt li ke li ka sòti. Mete nan tèt li ka sòti jis pou li pa estrese tèt li twòp. Men absans li manke nou. N ap soufri anpil, manman m ap soufri anpil, e tout fanmi an ap soufri. Gen moun ki soufri plis ke lòt. Zanmi ap soufri tou. Ok? Men, si tout fwa l gen vi, n ap tann li. Nou, n ap, nou, kòmsi mete lafwa ke yon jou n ap wè l. Waw. E ou menm, kòm twin li, di l yon bagay non. Kòm yon moun ki soti nan menm vant. Ah, se, kòman m ta ka di, se kamarad mwen, depi nan vant. Wi, nou jwe nan vant. Lè nou fèt, nou jwe. Kòman, menm si nou potko pale, nou jwe sou kabann. Donk, m pa kwè gen yon moun ki plis frape ke mwen. M pa kwè gen yon moun ki plis pèdi ke mwen. Ki plis, kòman m ta ka di sa, manke l ke mwen, je dirais, paske m pa kwè m pèdi l. M gen espwa ke l la. E ke mwen, m ta renmen di l ke pami tout moun k ap soufri yo, mwen menm m ap soufri plis. E ke m pa gen, m pa vrèman gen yon bon somèy. M pa konn kilè m ap genyen l tou. Men m kwè ke si m wè l, oubyen lè m wè l, vi m ap rekòmanse nòmalman. Lè m gen nouvèl de li, vi m ap rekòmanse nòmal. Men toutotan m pa wè l, e toutotan m pa gen okenn nouvèl de li e yon repons de li, m santi ke ap gen yon vid nan vi m pandan tout vi m. Sofia, n ap tann ou. Mèsi anpil wi, Sofia. De rien. Merci, Monsieur Napoléon. Ok.